wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen. Bonswa, bonswa, sa k ap fèt? Jodi a mwen tounen back ak yon lòt videyo pou nou. Depi sou tit videyo a m kwè nou wè de kisa m vin pale. Ta sanble mennaj D-Perfect di l pa ka sipòte ankò akoz de bòz Blondedy an, paske mennaj li pa gen tan pou li ankò. L ap plenyen, li voye mesaj vokal live sou Facebook, di D-Perfect prèske kite l pou Blondedy, tout bagay se Blondedy, Blondedy. Pwoblèm, m pa konn si se yon bòz mennaj lan ap fè oubyen m pa konn si se yon lòt moun ki pa renmen Blondedy ki ap pale konsa, m pa konnen. Ban m al ba nou tande, m pa pale anpil, ban m al ba nou gade videyo a pou nou wè kijan mennaj la t ap plenyen. Comment vas-tu? Mwen rele w m pa tande w. Ou konnen mwen nan brik, mwen pran chans mwen kite mesaj yo pou ou. Dè ke ou jwenn yo, wa reponn mwen. Men ou konnen ou pa ka rele m kounya paske m nan travay. Just kite mesaj pou mwen. Oswa pita lè m fini m ap rele w. Men chè m ou te pale m wi. Bagay yo vrèman konplike pou le moman. M pa ka sipòte bagay sa yo ankò. Ou te pale mwen, ou te di m afè bagay bòz sa fò m fini avè l. Ou te di m monte live. Men m te di non, ou konnen menm foto m pa met sou Facebook l ap parèt lèd, pito m pale a di, pito m pale a Blondie. Men m pa ka sipòte bagay sa yo ankò. Bagay bòz lan vin twòp pou mwen, sè m. M sonje lè bagay bòz lan te kòmanse. Di rele m, li fè m pale a Blondie. Blondie di m, èske m jalouz? Èske m ka sipòte bagay sa yo? Mwen te di l wi, paske m se yon fanatik Blondie. Anplis, mwen renmen Blondie, epi mwen panse se atis Blondie ye, li gen mari, epi D-Perfect p ap nan yon bagay konsa. Paske mwen m a di nou pase anpil bèl moman ansanm, nou gen yon relasyon ki estab. Epi, sè m, relasyon an sanse kraze, sè m. Di pa gen tan pou mwen ditou, Di pa janm rele m fasil. Depi w rele Di, se Blondie. M gen dwa di l m bezwen l an ijans la. Li di m fò l mande Blondie si Blondie pa bezwen l avan. Ou pa twouve sa frekan? Ou pa twouve sa dwòl? M te pale a yon tonton Di. Tonton Di a di m konsa, pa bay tèt mwen pwoblèm, paske Blondie se fanmi Di. Kòmsi m tande se fanmi de lwen Blondie pa t konnen. E kounye a Blondie vin konnen. Se sa k fè li tou pran Di met anba bra l, kòmsi yo fè yon sèl, y ap travay ansanm. Se sa tonton an te ban m kenbe, m pa konn si se vre. Di pa ban m eksplikasyon de sa, m tande Blondie ap chèche konnen si se fanmi tout bon. Mwen pa konnen. Epi mari Blondie a konplis. Li konplis, li konn tout sa k ap fèt yo. M te rele l pou m pale avè l, li di li konn madanm li byen, li konn Blondie byen. Se sa k fè l pa doute de Blondie. Yo pa kite vre non sè m. Toutotan de kite a, yo pa janm kite vre non. Chak jou lè m ansanm avè yo, m toujou tande Blondie ap pale a mari l la. Mari l la konn ap ba l kisa pou l fè, kisa pou l fè avèk Di. Ou konprann? Wi, vòys lan twò long, bon m koupe l m ap voye yon lòt pou ou. Sa fè m pa janm, Di vin plen fanm. M pa ka al sou telefòn Di ankò. Eskize m si m ap kriye, but bagay la fè m mal. Tout moun, oh, franchman, lè moun ap ekri m, rele m, chak pòs Di ap voye ban mwen, m santi m pa ka fime bòz sa ankò. Epi yè m t ap gade yon live kote m tande Di benyen Blondie. Franchman, menm ke sa t on fanmi de lwen, men vin gen twòp abitid, menm ke se blag, menm ke se jwèt. Ki fi k ap jwenn yon gason k ap resite powèm vire tounen pou ou, k ap benyen w, pou pa gen yon relasyon? M vin pa konn kisa pou m fè. Kisa w vle m fè, sè m? Kisa w vle m di? Tout. Moun ap rele m, ekri m chak jou, voye screenshot ban mwen. Y ap joure m, sa m ap fè a di toujou. E Di pa janm konprann bagay sa yo. Li retounen se yon monte desann, se yon Sendomeng, se yon tout kote. Men li pa gen tan pou mwen. Men avan fèt mwen pase, Di pa menm sonje menm. Se jis nan tan mwen l ap kouri, voye flè, voye sesi sela. M pa menm resevwa yo. But, sa pa fè m byen. Kòman w ka ede m sè m? Kisa w vle m fè? Di m. Antouka m pa kite twòp mesaj. M pa kite twòp voice. M ap swiv pou mwen, m pa konn kisa pou m fè. M pa konn kisa pou m fè. Pafwa se Blondy konn ap di Di fò l rele m. Blondy konn ap kouri dèyè l, k ap di èske l rele m maten an, èske l pa rele m. Antouka, m pa konn kisa pou m fè. Bagay la vrèman domine m. E Di sanble l vrèman damou Blondy. Tout bagay li se Blondy. Menm nan kou l, chèn nan kou l se Blondy. Foto l se Blondy. Tout bagay sou telefòn li se Blondy. M te sou ekran telefòn nan, li retire m sou Blondy sou li. Franchman, m pa konn kisa pou m fè. Bagay la fè m mal, m pèdi plas mwen nan relasyon sa. Menm ke se bòz vre, men bòz la rive twò lwen, li lè pou l fini. Blondy gen vi pa l, Di gen vi pa l tou. Antouka, m pa vle moun yo wè m ap kriye nan travay la, men ou konnen, li pa fasil non. Li vrèman pa fasil. Lè w gen chans rele moun k ap pale plis, paske m gen plis bagay pou m kapab esplike w. Gen bagay yo di m tou fò m pale ansanm avèk ou. M konnen Blonde pral di, ou genlè doute de mwen sista. Men ou konnen, li pa fasil. Vwayaj long distans, se retounen se ti bo lanmou. Men sèl sa ou ka wè Blonde pa janm pran lang avèk Di nan live vre. Men ti bo tape sou bouch yo l toujou fè jis pou moun yo ka konnen gon bagay. Men si gon bagay tou m pap konnen. Paske yo dòmi ansanm gen defwa tou Di dòmi nan yon lòt chanm avèk lòt fanm e Blonde konn ap kouri dèyè Di. Lè konsa Blonde konn ap di rele, rele, e al rele Di kounya. Men Blonde pa janm vle fè m konnen se a yon fanm li ye jis pou m ka kenbe Di. Bagay la fè m mal. Sè m rele m, rele m. Paske lè travay mwen pral fini la. M pral rantre. Ebyen se la nap mete fen nan ti video a, nap wè yon lòt fwa nan yon pwochen video. Bye.